Se yo m vle. Yeah. Ou konprann? Haitimex.com. Mwen pran plim pou m ekri yon mizik ki fè w plezi. Kwè tout medya pral pase l. E ou menm ou pral tande l. Pou m esplike jan mwen renmen w. Jan m vle viv ak ou. Cheri pa di se sou mwen sou. Se kounya m ap reyalize, lè w damou yon nèg vre, lè w renmen yon nèg, lè nèg la se nan desten w li ye, tout sa k pase pa ka anpeche w retwouve nèg lan. Pou sa m pase, pou mati m pran anba men Prince. M pa t menm renmen Prince menm. Jis pou te ka bliye Aby, paske Prince t ap ofri m anpil bagay, m te aksepte ansanm avè l. Li t ap ban m manti l ap twonpe m. Men anfen, rive m rive m ap retire Prince sou mwen de Onabe, yon sèl fwa m annik retire Prince sou mwen, pou m tounen a mari m. Paske sa se nèg desten m, nèg rèv mwen. Sa e Bondye t voye nèg sa pou mwen menm. Paske si Aby te voyel pou mwen, aprè 2 zan sa, m pa konn t ap rankontre ansanm avèl ankò pou nou retounen ankò. Me best lo wi. Ok. Souf mwen k ap koupe. K ap koupe. Lè w pa bò kote. Ou pa bò kote. M santi m vle vaye. Oh baby, se ou mwen vle. Oh. Sa Bondye sere pou ou, menm lavalas pa ka pote l ale. An nou swiv kòman lanmou pral jayi nan kè Jesmy avèk Aby aprè yo te fin rankontre. An nou swiv avèk atansyon. Ou menm k ap gade feyton sa, like, pataje, kòmante, kite yon mesaj pou nou, paske san èd nou, feyton sa p ap rive posib. An nou swiv kòman lanmou pral jayi lakay mesye dam yo, paske se nou menm ki pou anbeli narasyon an avèk lanmou nou anpil love. Paske depi lanmou paw la bò kote w, ou pa bezwen manje, ou pa bezwen bwè, depi moun paw la bò kote w, ou santi w jwenn tout sa ke w te pèdi. An nou swiv kòman sa pral ye pou sezon 2 a. Fason w souri sa fè m plezi. Nan ou m vle jwenn yon garanti. Ke relasyon n pap janm febli. E lanmou sa pap janm detwi. Si m pa gade w de je m pete. Mwen pa touche w ponyèt mwen kase. Mwen vle pou fè w se ou mwen vle. Avè w mwen vle rete. Oh. Maestro Francos. Di m gen kontwòl tout bagay. Yes. Oh, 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 oh. Mwen toujou galan cheri. Ou pa chanje menm non, jan w te ye an konsa. Ou konnen lavi se konsa l ye, depi se anndan w yon bagay ye, ou mèt fè sa pou fòm kalite l konsa depi. Kòman w ye? M la, m pa t panse avè w. Ou vin chita la lontan wi. Oh cheri, kè m te tèlman cho. M gentan gen dezèdtan chita la ap tann ou. Men m te di w ake m ap vini, ou pa t oblije soti depi maten pou vin tann mwen la. M te gentan pale avè w deja. M tèlman pa ka tann cheri. Ou pa imajine tout tan m espere pou m vle wè w. Donk m dezole pou sa ok. Sa m fè m pa t ko vin la, se yon zanmi m ki t ap vini avè m. Men misye vin gen yon lòt randevou, m oblije ba li machin nan epi m oblije fè l lage l la mwen tou. Sa pou wè moun fè frekan, dakò? Aprè sa kòman ye menm, di m kòman nou te ye, kòman w ye, kòman w ye. E mari w, sa pa pwoblèm? Mwen m pa wè espò pou mwen avè l. Bon, lavi a se konsa, w konn sa deja. So, pa bò kote pa m, tout bagay pral prèske rezoud. Paske dam sa m gen la m pa divòse avè l. Mwen menm se ou m t ap tann pou m te bay egzanp. Paske ou konnen se paske m pa t an kontak avè w, m pa t kwaze w, m te oblije pa ka rete pou kont mwen. Men si m vin retwouve lanmou pa m nan, chwa pa m nan, moun pa m nan, m pa gen rezon pou m kenbe lòt fi. M panse pandan jou sa la m ap divòse avè l, m ap fè divòs la. Nenpòt jan sa, jan m kapab, fòk m fè divòs la wi. Paske m pa ka kite w deyò ankò, m p ap kite w pou mwen, ou soufri ase. M panse sa sipoze fèt pou mwen. Sa pou mwen, sa. Yo! Pa gen pwoblèm, lè m ap fini m ap rele w, oke? M ap rele w lè m ap fini. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou mèt degaje w menn. Non, depi m pral lakay m ap fè w pot machin nan pou mwen menn. Dakò. Yeah. Ou konprann? Haitimex.com. Wi madanm, pa rapò de sa m t ap pale w la, ou konnen m te di w nan wout la ke menm mi gen zòrèy, se poutèt sa pandan m ap mache avè w la ki fè m pa t tou eksplike w sa m ap di w. Sa w konnen ki pase madanm? Li pa fè ke kase non. Bon m di w. Se pa rapò de yon jenòm ki rele Aby, kounye a m arive gen yon santiman pou li. Men tout jan m vire, m ofri l tout sa k posib dans le monde entier. M ofri l tout sa k posib dans le monde entier. Li pa janm vle avè m. M ofri l machin. Pa gen yon bagay nan lemond lan m pa ofri l. M pa, li pa janm ka avè m. E anplis, sa k pi mal la ankò, m ale, gen yon demwazèl ki rele Vastit ta rive fè yon desta avè m. M ale kay bòkò. Epi, m tonbe ap esplike l ni bagay mwen renmen avèk Aby, ni bagay ke demwazèl la fè m nan, anyen pa janm mache. Sa w panse m gen, madanm? Ebyen ta kòz ou. Ya, eskize m cheri a. Jis m te gen zanmi m nan m t ap di m m kite machin nan men l, li mande m èske m poko pral lakay mwen. Di m non, aprè sa, sa w regle sa w fè non? Mwen menm, se ou menm m t ap tann. M pa ka tann ankò. M jis anvi pran kout bouch ou. Se vre, m konnen sa. Men, nou sipoze fè bagay yo avèk prensip. Paske, m poko di, m poko divòse. Se vre, se chwa pa m nan. Men pa bliye nou te fè lanmou pandan tout sa. Se vre, mwen se lanmou pa w la, se lanmou pa m nan. Men fòk nou tann toujou. Si m te fè dezan ap chèche w plis lòt tan ke nou pa t kwaze w, m te tann e m t ap chèche w. Men cheri. E a kwa bon pou m pa ka tann pou yon jou, de jou, kèlke semèn? Yon ti kou pa ka anpeche anyen non. Ebyen m pa ka pa soufri pou sa. Ou se moun pa m nan, m se moun pa w la. Ban m yon ide silteplè an palan de sa. Antouka, kijan, kijan, kijan sa, paske m pa ka kouri ba w yon ide konsa, paske si tout fwa ke w ap pale avèk yon moun, ou renmen moun nan, moun nan pa janm eseye konprann ou, e pa sèl moun nan k genyen, bay moun nan vag. Oh, zanmi m. Avè w mwen vle rete oh. Maestro Francos Di m gen kontwòl tout bagay. Ou te fè manman kè. Kòman fanmi an ye? Sa w regle pase m wè w vin 5 fwa pi bèl. Se vre? Wi. Mwen la m poze. W ap antre avè m oubyen sa w fè, sa w deside? Oh madanm, poukisa w di sa? Bon m di w se chwa pa m li ye epi se konsa w reflechi. Ebyen non, paske si tout fwa ke tout sa w di m ou ofri moun nan, moun nan pa janm ka eseye konprann ou, li pa janm ka eseye konprann ou. Vrè non, sa m te ka di w, ou konnen se zanmi m ou ye, m renmen w anpil. La, m ap ede w, men m pa vle pou m ede w, annapre pou w ta panse yon bagay. Se ke jis, m pa gen pwoblèm avèk sa. Di m kisa ou deside fè, paske m pa ka, paske m pa rekonèt non. Ok, madanm. Madanm, pa gen pwoblèm. Paske zanmi m ou ye, si m fè yon chwa, ou ka ban m yon konsèy. Men Abi se chwa pa m li ye. Men kòm ou mande m ki plan m genyen, men pa panse le contraire de plan non. Plan m genyen se kidnape Abi. Paske tout sa m fè pa mache. Se pa fòt mwen, men se jis sa. Sa madanm, kidnape menm? Kounya ou panse m pa gen dwa? Hein? Èske ou panse m pa gen dwa? Mwen la Carlo menm fè. Si vrèman ou pa konn fè bagay avèk fè sa pou mwen. Paske nou poko fin kontre. Menm lè se ou se chwa pa m nan mwen se chwa pa w la. Ou konn sa ki fè wè. Men m pa vle pou madanm ou pase pou yon, m pa vle di madanm ou ex madanm ou pase. Bon, wi, vo mye pale de ex madanm mwen paske pou mwen menm fi a gentan pa nan may mwen ankò. M di w sa deja, se yon sikonstans ki te fè m avè l. M pa rezon pou ap pale de madanm la, madanm sa mete l de kote, kounya se ou ki pral madanm mwen. Lè m te gentan chwazi w e m te chwazi w nèt. Lanmò pa ka fè m kite w. M ap mouri m pral mouri, m ap mouri avè w. Ou konn sa deja. Ou pale konsa. Se sa. Paske tout sa m fè, m prèske di sa ke lavi sa pa vle pou mwen. Paske chwa pa m, tout jan m di, gason pa vle avè m. Antouka, m ta renmen wè moun nan. M ta renmen wè moun sa ou fou pou li an. Se chwa pa w la. M ta renmen wè l wi. Ok sista. Anvan nou kòmanse m ap montre w sa. Mwen poko kou rekonèt li non. Epi tou, menm lè tout se pa verite. M pa vle pandan w ap ede m la apresa w tou tonbe pou mwen tou non. Non, w pa bezwen enkyete w sista. Paske w se zanmi m e tankou se sè nou ye. Antouka, m konn sa m ap fè pou ou. M ap ede w. Kòm ou mande m yon ti konsèy, m ap ede w. Si te kidnape, ou gen plan pou ta kidnape l, pa gen pwoblèm cheri. M gen de zanmi m ki ka jere sa sou de ti chèz. Li ka ba w sa sou de ti chèz. Oh la w kounye a w ap pale. Sa w panse? M ap fè w, men fò ta fè m rekonèt moun nan, fò m ta wè moun nan. Pa gen pwoblèm. Woy, an palan de sa, kòm ou di w sa ke w bezwen tande, menm lè e vokal li te t ap tande n ap bagay. Ban m gade mwen, si m te ka rive, petèt m ta ba l yon randevou, petèt non, m a tou, m a tou reprezante l. Woy, m bliye telefòn mwen. Fè m kado yon minit non madanm, silteplè, pou m te ka rele. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Si m pa gade w de je m pete. Mwen pa touche ponyèt mwen kase. Mwen vle pwouve w se ou mwen vle. Avè w mwen vle rete. Alo? Depi m rele w toujou gon emosyon ap ban mwen. Sa vle di ou jwenn mwen nan lari w ap mal pale avè m. Sa vle di menm nan telefòn m ap pale avè w mal pale avè m tou. Kòman w ye? Dakò. Ban m di w, silteplè, randevou. M pa konnen si pa egzanp ou ta disponib pou talè konsa. M te bezwen wè w, m anvi wè w paske m gen lontan m pa wè w. Ah, ou serye? Kòman sa m ap chèche nan ou a? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap rive sou ou kounya. Ok, tchaw. Bye. Li di m konsa li sou plas, li sou plas la pou m rive kote l kounya. E vre? Wi, m ap tou prezante w li. Fò dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Anben, sa w panse m tounen vin ale? Paske mesye sa pou m, depi w wè l di w yon lè, e lè sa yo pitit. Pa gen pwoblèm cheri. Yes. Chwa pa m se chwa pa w. Kisa pou m fè avèk Se yon istwa ki gen anpil leson ladan l. Li tankou yon pongongon nan dèyè m. Aprè dezan, Aby t ap chache. Matant mwen avè l, djab avè l tout moun avè l. Bon, m pa konn kisa pou m fè pou jenn fi sa non men. Moun ap chita byen pezib, mwen la fòk li rele m li antre ankò. Sa m pral fè? 5 mwa aprè yo te fin rankontre. Pandan se tan m pa ret sou li. Ebyen an nou swiv. Aprè Tout sa l fè m, tout sa l ofri m, li wè m pa ret sou li. Pou sa m pa pran lòt chwa. Mwen fè chwa pa m nan deja. Kiyès ki rele l? Se ket peyi l bezwen m kite m ap kite l pou li paske m pa ka konprann. Kontinye sou menm sijè ke l renmen. Jèn fi sa menm, kòmsi se mwen ki egziste kòm gason nan vil la menm. Aby li menm. Se pa m ap fè konsa l pral di. Pase mwen m gentan konn li pa ret sou li. E m p ap janm ret sou li tou. Mèt fè sa pou l fè m p ap ret sou li. M ap tann li la. Kontan pou aloe vera. Abi te pasyante tèlman l chita. L ap eseye gade lè. L ap rele Ann nan telefòn, telefòn nan sone, Ann pa pran. Misye vin pi an kòlè. Li eksite, li enève, pa gen kote pou l mete kò l. Li pa wè kisa l te ka fè ankò. Ebyen Ann, ou pral gen nan men w, paske lè yon nèg pa renmen w, se ou k renmen nèg la. Tout sa k pa bon se pou ou. Ann nou swiv. Pwofesè rele l, telefòn nan ap sone, l pa pran. Kote l di w ap sòti? Paske m pa ka chita twòp. M ap rele w telefòn nan sone, w pa pran, m ap pale pou kò m. Pwoblèm nan, e pa fòt mwen. Telefòn nan, m pa wè si telefòn nan ap sone. Ban m pwoblèm, sa w chita chita non. E ou chita, e ou bezwen. Bon, sa kòman w ye? Avèk Jezi m nan fòt. M ap prezante zanmi m Saïna. Anchante Saïna. Ou ka chita wi madam. Non m pa chita, m bon. Ale non, piske m pral sòti men di m sa w anvi di m nan epi pou m ka ale paske ou konnen m pa ka fè twòp tan deyò. Ah, di m sa w vle di m, kòman tout bagay ye lakay ou? Chak jou se yon sèl repetisyon, ou bezwen konn sa m ap regle? Kisa sa pral itil ou lè w konn sa m ap regle? Men poukisa toujou sou pou m malonèt? Chak lè m mande w kòman w ye. Mwen fè de moman m Mwen panse se yon bagay serye w t ap vin di mwen. Pou sa w te rele m nan? Li pa serye a, serye a avè w toujou la. Mwen pa gen bagay sa pou di. Konnen, chèche yon lòt moun. Li pa sou Facebook ou ka rele pran nimewo l pou pale avè l. Men sa pa konprann. Eskize mwen madam. M pa konprann, m pa konnen si l pale avè w deja. Silvouplè, eseye fè moral li pou mwen. Aprann montre l lavi a pou l chèche moun li. Ok Abi. Kòm se zanmi. Ban m di w yon bagay. Èske w ka konpare yon boutik avèk yon magazen? Boutik se boutik, magazen se magazen. Ok, de menm pou sa. Kisa w vle di pa la? De menm pou sa. Nan boutik la, w ap jwenn yon pe bagay. Men nan magazen an, w ap jwenn tout sòt pwodui. Ok, pou m diferansye w, kòm Chola e Jesmi, Jesmi se boutik la e mwen menm se magazen an. Epi, fè diferans ant nou. Tande sa m ap di w. Kit ou te magazen, mwen te nan wòl boutik, ou te magazen, mwen m ap rete nan wòl boutik, mwen ou te magazen. So, sispann nwi m menn. M ap kite peyi a pou ou wi menn. M pa santi w nwi m menn. M pa ka viv anpè. Ou fè m twòp menn. Fò w aprann tande lè yon moun di w non, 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 sa w vle fè a pa bon. Men aprann konprann ke m renmen w. M pa di w pa renmen m non, se pitit Bondye m se pitit Bondye. Men sispann nwi m menn. Renmen yon lòt moun. Renmen yon lòt moun pa renmen m. E pa nan sans sa. Chèche konprann. Nan sans ke m di w renmen w lan, pou li konplike. E pa nan renmen sa w panse a. Ou konn sa k pase? Avè w mwen vle, avè w mwen vle rete oh. Souf mwen k ap koupe, k ap koupe lè w pa bò kote, lè w pa bò.